Kisa nou fè de bon? Kijan nou ye? Kijan nou santi nou jodi a? Se Sann ankò ki rantre avèk yon lòt videyo lakay nou. M pral fè premye bagay ke nou fè nòmalman nan videyo m yo, ki se pataje vèsè ansanm avèk nou. Epi jodi an, vèsè m vle pataje avèk nou an, se nan Pyè 3, vèsè 13, ki di, Si vous cherchez à faire le bien de tout votre cœur, qui vous fera du mal? Sa se ti vèsè m te gen pou nou jodi an, epi nou prale kòmanse videyo a. Ok guys, so videyo m pote pou nou jodi an, se yon DIY. DIY ki vle di do it yourself. Donk an kreyòl, nou ka tradui l fè l pou kont ou. Ok, donk DIY, sa nou pral eseye fè jodi an, m pa konn si nou wè gen anpil moun k ap fè pòtekle ansanm avèk lèt non yo, yo fè ti soukoup ansanm avèk rezin nan, yo fè yon bann bagay ansanm avè l. Donk mwen te deside ke m pral eseye fè l, epi m ap mennen nou ansanm avè m. Donk, an premye lye mwen eseye achte pwodui an an liy, men yo te twò chè. Donk la m di m pral eseye al achte l nan yon magazen ki rele Michael's, epi m ap mennen nou ansanm avè m, nou pral wè si yo gen pwodui yo. M swete ke yo gen, paske sinon m pral oblije kòmande l, pi ann ale, nou pral gade si yo genyen yo, epi n a wè nan machin nan. Ok guys, kounye a mwen nan wout, nou prale nan magazen an. Ok. Mwen nan wout, nou prale nan magazen an, donk se sa, m ap fè nou konnen lè mwen rive, pi m swete ke n ap jwenn pwodui yo. Ok, m pa konn vini nan magazen sa nòmalman, men yo vrèman gen anpil bagay. Anfèt, gen magazen sa m konnen yo gen li Etazini. M pa t konnen ke gen li isi an tou. M vrèman kontan ke m dekouvri l paske l gen anpil bagay. Bonjour. Bonjour. Je cherche de l'époxy vinyle. Je sais pas si vous avez ça avec les moules pour faire comme les porte-clés et tout. Oui, Je sais pas. Regarde, c'est tout ce rouleau. Mwen jwenn rezin nan. M jwenn pwodui an pou m fè an, men m pa jwenn moul lan. M t ap gade m wè si m te ka pran yon moul nan bagay kwizin pito, men petèt ke m ap jis kòmande l an liy pito. Paske an liy, m kòmande l, li pi, yo gen plis chwa, ofèt. Donk, m ap fè sa. Ok, donk, se sa, m resevwa sak lan konsa, epi vwala. Lè ou retire l nan ti sak sa, premye bagay ke mwen te jwenn, an premye mwen pase alkòl, se alkòl, se pa dlo ki nan boutèy la. Mwen dezenfekte tout sa m resevwa lè m kòmande bagay, mwen dezenfekte yo avan. Pi apre sa, m lave men m. Kowona pa jwe, timoun. Antouka, mwen resevwa ti klere sa yo ke m ka mete nan moul yo pou m fè, pou nou ka fè pòtekle yo pi bèl, pe enpòt sa w ap fè a, pou yo ka pi bèl. Pi sa, se moul yo. Se diferan fòm de fòm ke ou ka fè ansanm avèk yo a. Yo gen plizyè, m te resevwa plizyè moul. Sa ki sa yo, se te pi gwo ke m te resevwa yo. Ok. Pi sa yo te pi piti. O final, m te rive pa itilize ti piti sa yo tou, men m ap eksplike nou istwa sa apre. Moul sa se pou fè yon braslè li ye, pou yon braslè pou timoun, bagay pou fè pou timoun. Si w gen pitit fi, ou ka fè pou li. Sa yo se pou fè twou nan pòtekle yo, pou ka mete chenn yo e tou ladan yo. Sa se ti chenn pou mete yo, pou kenbe, si w vle mete yon kolye. M pa konn si nou ka wè, vu ke m pa gen kòb pou mezire, mwen itilize liy ki sou cup yo kòm bagay pou mezire. So pou m fè mwatye mwatye an, mwen jis ale avèk premye liy ki nan cup la pou chak pwodui yo. M sipoze mete mwatye mwatye nan chak pwodui yo. M ap kòmanse ansanm avèk rezin nan an premye. M ap fè menm bagay lan ansanm avèk sa. Donk, sa se cup 1, sa se cup 2. Pi cup 1 an, mwen sipoze melanje l pandan 2 minit. Donk, mwen ap vide sa ke m te melanje a nan rès, nan lòt cup lan. E asire w ke w pran tout pwodui a. Nou pral kòmanse ansanm avèk yo. Epi m anvi ajoute yon ti kè, yon ti klere ladan. M genyen l, poukisa m pa itilize l? Why not? Hein? Si m genyen l, ke m itilize l. So, ki koulè m ta mete? M ap kòmanse ansanm avèk vè paske m renmen vè. Sa m ap fè l ble e wouj, timoun. Bleu et rouge. C'est la couleur de mon drapeau. Ok guys, m sonje sè m nan te gen ti flè sa yo ke li t achte pou li fè parfum. Donk m pral vòlè ladan yo pou m ka mete nan afè m yo. Nou pap di l sa an guys. Nou pa bezwen di l sa. Oh, yo tèlman santi bon anplis. Santi bon. Nou pa, m ap pran nan sa. Jan nou ka wè an, DIY mwen an te fè, m fè tout sa pi, men li pa fè a 100%. M pa konn se paske m mal melanje pwodui an, premye batch m te fè an, yo pa seche ditou. Bagay lan, li sipoze pran 24, ant 24 è a 48 è pou l seche. Pi la mwen, sa fè omwen 2 semèn depi m kòmanse pwojè sa. Sa fè omwen 2 semèn epi vwala kwa. Li Li pa janm seche sa non pli. Ban m montre nou braslè. Braslè an. Sa te sipoze sòti kankou yon braslè. Ban si nou wè li pa janm seche tou. Mwen te rete mwatye nan pwodui an, m di m ap reeseye ankò. Epi m kòmande yon lòt sòt de moul. M pral montre nou aprè. M kòmande yon lòt sòt de moul, m di m pap abandone, m ap rekòmanse ankò, m remelanje rès pwodui an, epi m fè l. Kèk sòti, kèk se nan yo seche. Li sòti konsa. Pa pi mal. Li gen yon twou la ke w ka foure, ou ka foure sou yon chèn. M pa konn si nou ka wè l byen. Li gen yon twou ke w ka foure, ou ka mete l tankou yon kolye. Ok, ou ka mete l tankou yon kolye. Oubyen ou ka mete l nan, ou ka mete li nan pòtekle w. M ta eseye mete l nan pòtekle mwen. M gen sa tou ki seche, sa m te mete flè an ladan l, ki seche tou. Ok, sa m te jis mete ti flè yo ladan l. Si nou ka wè. Ki seche. M gen kèk ki seche nan dezyèm won, dezyèm fwa m eseye fè l la. Se pou sa, se poutèt sa nan lavi fò pa abandone. M fè sa. Si m konnen m te pran tan m te fè l paske yo sòti yo seche e m vrèman kontan. Epi li sòti konsa. M te mete flè ladan l. Se ti flè yo ke m te met ladan l. Epi mwen te mete ti klere sa yo ladan l. M pa konn si nou ka wè l byen. Li gen ti klere yo epi l gen flè yo. Nou ka itilize l tankou yon tas, yon soukoup konsa. Ou mete vè w sou li. Epi m te ekri sou li love, m te mete kèk ti flè ladan l. E boom! Ki seche. M vrèman kontan. Li vrèman an bèl ti shape. Epi ou ka itilize l, ou mete li. Oh, ou kwè l ap kanpe? Antouka, li te kanpe, wè. Boom! Vrèman renmen l though. M renmen sa. Antouka, m renmen sa avèk flè jòn yo. Menm si ti flè yo sanble avèk ti grenn vè. Ah, m still renmen l. Tan ansanm avèk sa yo ki te mache ya. Premye fwa m pa t byen melanje l. Dezyèm fwa m te melanje l pi byen, ke te rive seche mye pou mwen. Donk, la ke m aprann ti leson sa, m te vle pataje l ansanm avèk nou tou. Si nou vle al eseye fè yo tou, ok. Donk, la ke m konnen kijan pou m fè l, m pral reeseye fè plis ankò. Donk se sa. M swete ke nou te renmen ti videyo a. N a pataje l, kòmante, epi kite yon like pou mwen anba videyo a. N a wè lòt semèn nan yon lòt videyo.